a kominyon rive, mwen ka yi pou mwen lonji men mwen, mwen pran lòsti, an ha fen fen mwen. Ki moun an ka vwè ka bay lakominyon? Charles. Charles ni pi malediksyon ki mwen, omwen 50 000 moun an Gwadloup. A kay pran kominyon men a w, de men a w sal, a kay pran kominyon men a w, jamè vwè sa. Enben, misye Eric la, an ha di w se vye loto a w la, a pa si teritwa w mwen pou mete sa, ou pa konprann menm, se konprann ou pa konprann, zo kay chan an pwoblèm. Apre sa, yo ka di se sou an sou. Men, zò pa yen vwè la an swaf, en. Zò ka vwè la an sou, men zò pa yen vwè la an swaf. E si an sou, an sou èvè lajan mwen ki tan mwen, an mande w lajan an alò. An pa mande w lajan. Apre sa, yo ka di mwen ka pale la, yo ka di se fou, i ka vin fou, i sou, i pa bon, se vye jan de moun. Bon, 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 ka sa ye, an ka antre, kou li vè la w. Se moun nan byen? A wè, tchenbe, tchenbe, tchenbe. An ka mete de mòso madan dife. Wè. Ok, pòte kò a w byen. Mesye. Aye yo. Aye sa. Sòsyè wi ka sanm sa. Mesye, mesye, mesye! An, an! Mesye! O Bondye ki avè mwen! An, si zòt mare chyen a zòt, gade la chyen a zòt kaka, an manke mache adan! An Bondye, li pa janm veye yo! A, a ka moute se chyen a sa pwazon! Pa okipe zòt! Zòt pa konnen ki moun an ye! Misye Richard Veston! Wè, bòpè a moun, wè de wè, mèt mèt de mèt, Bondye a Bondye se mwen. An ka montre zòt sa, vwazinaj. Wè, se mwen zòt bizwen chèche sansibilite ay, nou pa vwè. Antre, an si pa pè a zòt. Pawòl pouri.